de vascularisé, pa gen anyen de serye non. On bagay pran ti fò. Men yo tèlman vascularize, la fò senye anpil, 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 anpil. Exactement. Mon amour. E pou dosye nou ba yo vag kòm dosye. Non, non men, fò gen dosye. Tu vois? Wè? Pran pens pou mwen tanpri. Pran pens, pran pens mwen. Pran pens mwen. Ou pa santi lòt kote ankò ki cho? Sèlman la. La ou pa, non, ou gon bagay la. Pa mete men, pa mete men. M gade la, m ap fè yon ti bagay li tou piti. Mèsi cheri. Men tout sènyeman sa, m panse se la l soti wi. Voilà. Ah wi, pa bliye, distans la enpòtan. Distans la enpòtan. Ou santi la ou cho? Zòn sa yo. Talè, talè, ok, m ap talè. Ou santi yo cho? Pa cho men un peu rèd. Un peu rèd, m ap fè yon ti rasaj ladan yo, wi. Wi, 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 wi. Èske nesesè? Mande louko kiyès li ye. E mwen m se dakò. Non, nou konnen. Sa se de pasyan yo ki dwe fè de la. Li pa fè w mal non? Non. Ditou pa? Zero. É un accesso ou um acidente? No, ¿cómo decirte? Arma. Pero no de fuego. Que recibieron los tres. ¿Dónde? ¿En la calle? En Carrefour. Y a esta hora yo venía en camino. Ya tú sabes cómo es la cosa. Men nou tèt di anpil. Se yon peyi tèt di. Se pwoblèm tèt di. Yo konnen jan peyi a ye. Kòman se limyè a? Kòman se klè? Epi yo toujou ap Fini, kòman se klè? Tout ap fè zak tou, te gon mesye, te gon bebe. Hein? Wi, la, se la kote fè tout bagay. Non, se pa nou menm, se malad yo, konprann? Malad yo se bezwen janbe, yo pa ka janbe. Gen yon mesye. Ba nou nimewo? Mwen kite Gonayiv, kote mwen te Gonayiv. E komisè, komisè. Hein? Paske mwen gen 5 an Gonayiv, mwen gen 5 an mwen gen Gonayiv. Kounye a mwen oblije kite Gonayiv, yo vin nan kay de, yo vin nan Men si li te ba l reyèl, premye moun ki t ap mouri se mesye avèk plè nan do a. Li t ap antre nan do epi sòti nan kè. Non, ou konnen zòn sa yo trè vaskilarize. Se sa k fè l senye konsa wi. Paske zòn sa yo gen anpil veso sangen. Se sa k di w la, ou gen dwa wè se yon ti pwen epi w wè fò w ba tout san sa. E nan men w louko, sa w gen nan men w la? M gen son bon bagay la tou. Ou frape? Non. Vin, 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 vin fè Pran yo. Vin fè pou li. Vin, vin netwaye pou li. M t ap eksplore pou mwen. M gen son bon bagay, bon plan la. Non, mi sa vin netwaye pou ou. Ok, m gen son bon plan la la. Ban m yon bagay talè. Ou retire de plak la yo? Non, m pa ka retire. Y ap sòti pou kont yo. Ou wè yo? Ok. M sèlman sòti, non, sa li menm li tou sòti. Li rantre l tou sòti. Ok. Wè la, la li menm li gen pòt dantre, m pa kwè ke sa sòti. Ok. Ban mwen sa men an. Non, ba la antre men ou pran gade wè. Aw! Dousman, dousman, dousman. Anpil! Anpil! Ok, ok, ok. Ou pa tranble? Oh, sa fè mal. Sa fè mal. Hein? Ou pa tranble? Ou pa pran analjezi? Oh, ou pa pran. Non, m pa pran ditou. Ou pa pran. Li pa vle pran. Talè, m p ap boure l ankò. Se jis m bezwen réflechi. Se rive nèg yo rive sou ou. Monchè, m barikad wi menn. Nèg yo fè w barikad? M barikad a wòch menn. Fò w kanpe. Epi m kanpe kounya, se patnè k ap kondwi, misye fè bak, se n ap fè bak la. M di misye kanpe. Si misye kanpe, petèt nèg yo pa t ap tire. Ok. Se nan eseye fè bak la menm ke, yeah. Pa kapab. Non. Epi nèg yo tire. Men gen moun ki pa fè bak, yo tire yo tou. Gen moun ke yo kanpe dwat yo tire, yo konn tire yo. Kantite dlo Florida ke yo bwè, se pa konsa? Se sa moun yo di. Yon mesye sou moto, epi li di, èske ou fè rebèl? Li di, non, non, touye m yo te vle touye m. Li menm avèk pastè, mwen di, peyi a pa bon. Oh non, oblije vide sou li dirèk. A 6 è di maten. Kontinye chemen un petit peu. Ah wi. Wi, wi, konsa. De pran savon. Bon, ti moso savon? Non, fò mete san avan. Pou dekole san. Depi ou ba l savon, li ap sòti pi fò. Men sa fè anpil tan? Talè. Talè. Maximum 1 è. 1 è tan, paske sa kòmanse sèch. Wi, e le pire, c'est que yo pa pran anyen pou doulè, yo pa vle. Ou konprann sa? Pa gwo bal gen. Men bon li epi. Nan do pran li. Li te gen anpil moun? Yo te yo de. Yo te yo de. E ou menm, ou pa pran? Ou pran nan bra sèlman la? Epi yo di moun yo. Ou gen doulè? Li poko ban m doulè, li poko. Lòt jou li sòti nou sou YouTube, li di moun yo lave men yo, lave men yo, pwoteje. Yo sòti paske mwen gen plizyè ti mak la. Gen k frape sou mwen, e kale. Non, men le kò sa. Ban mwen. Sa va, ban mwen yon lòt. Men louko pa anpil san. Pa vrèman non. San te cho ale. San te cho ale. Yon kare de gaz. Ou nòmal la wi non? Hein? Anfòm wi men, anfòm wi. Kounye a, lè nou ale bak. Se lè sa nèg yo tire a men. M ap di jenès kanpe, si misye kanpe. Epi ou te mwen abitye a bagay sa yo deja pran anpil anbiskad. Lè sa se kanpe pou kanpe. Ou pa gen yon lòt bagay ou ka fè. Ok, finalman nou kanpe. Nou kanpe. Epi men kou kanpe a se nan tire. Epi yo rive sou nou. Yo rive sou nou menm, yeah. Sa ou fè? Bon, menm bagay la, m di non mesye louko li di. Sa m fè la, yeah. Yo pran tout telefòn yo? Yo pran tout telefòn. Hein? Lè m di yo se louko deja, yo vin rann yo kont se louko. Men kòm yo te deja a laksyon, yo just kontinye. Vini a la machin nan, yeah. Yo pran machin nan tou? Yo pran tout bagay nèt. Ok. Se bon.